Byenveni sou Krikrak Chat. N ap voye yon salitasyon espesyal pou tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou nan Pòdepè, espesyalman nan depatman Nòdwès la. N ap voye yon salitasyon espesyal pou tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou ann Ayiti. N ap voye yon salitasyon espesyal pou tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou nan Bahamas. Tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou nan Repiblik Dominiken. Salitasyon espesyal pou tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou nan Repiblik Dominiken. N ap voye yon salitasyon espesyal tout fanatik Krikrak Chat k ap koute nou Ozetazini. Anplis, fanatik Krikrak Chat, kèlkeswa kote w twouve w sou planèt la, n ap voye shout out pou ou. Jodi, madi 3 out, nou pote yon edisyon espesyal de nouvèl pou ou. Nou konnen anpil aktyalite. N ap mande ou menm ki pral koute edisyon espesyal sa, si w poko fè pati fanmiy Krikrak Chat la, abòne Krikrak Chat, abòne Krikrak Chat pou w ka toujou rete enfòme, pou w ka toujou rete jwenn tout edisyon espesyal nou voye pou Krikrak Chat. N ap kòmanse touswit avèk nouvèl yo, nou prale lakay vwazen an Repiblik Dominiken. Aktyalite, asasina Mèt Claudy Gassant nan ki t ap viv nan Repiblik Dominiken, kote misye te arive mouri lakay li. Daprè enfòmasyon nou retwouve, nouvèl ta kouri ke se Mèt Claudy Gassant ki ta rive pran pwòp lavi li, aprè li te pran yon kouto, li te koupe gòj li, li te arive mouri. Dènye enfòmasyon madanm li ta bay lapolis nan vil Sendomeng, madanm li ta fè konnen Mèt Claudy Gassant te soufri de Covid 19 e misye te rive li nan sitiyasyon kote li te deprès, li te deprès, li t ap sibi de depresyon kote li pa t santi l byen, li pa t ka respire. Nou konnen Mèt Claudy Gassant depi aprè dènye plas li te resevwa nan gouvènman Jovenel Moïse la ki se te direktè jeneral ULCC, Lit Anti-Kòripsyon, li te jwenn, yo te revoke li touswit. E depi aprè lè sa, Mèt Claudy pa janm pale, Mèt Claudy Gassant pa fè deklarasyon. Li te ale viv nan, li te kite peyi Dayiti, li te travèse pou l al viv nan Repiblik Dominiken. Se la ke misye rann dènye souf li. Li mouri. Ki moun Mèt Claudy Gassant te ye? Mèt Claudy Gassant se te yon avoka, manm Barreau de Port-au-Prince, ansyen komisè gouvènman, ansyen direktè jeneral ULCC. Li te genyen 3 pitit, li te marye avèk yon jèn fi de 35 an. Ki moun ki te, lapolis dominiken te arive arete 3 sitwayen ke yo pa revele si te sitwayen ayisyen ou dominiken, avèk madanm Claudy Gassant. Yo te ale avè yo nan komisarya. Aprè deklarasyon yo te bay, aprè ankèt lapolis dominiken te mennen, li te relache yo. Li te konfime vrèman ke Claudy Gassant te mouri asa swisid. Se li menm menm ki ta pran lavi li. Kisa nou te wè nan crime scene, nan sèn krim nan? Nou te wè te gen yon fenèt ki brize, anpi te gen anpil san andedan kay la. Te gen anpil san nan tout kò Claudy Gassant. Te gen mak sandal atè nan ki te gen nan san. Li trè sispèk. Kote yon moun ap fè yon suicide, kote li ta itilize yon kouto pou li koupe gòj. Se yon bagay nou pa wè trè fasil lè yon moun ap fè suicide, swisid tèt li pou li fè li avèk kouto. Gen anpil mwayen yo konn yo fè suicide men kouto koupe gòj ou, moun ou pap mouri la menm. So sa te yon ti jan rete sispèk pou nou, ou konprann. Nou wè dènye jou se pa de ayisyen nou wè kap tonbe kap mouri anpil otorite ap tonbe ap mouri nap mande ou kwè sa pa konekte a kèk sak bagay kap pase an ayiti kòm nou pa konnen nap rete swiv ankèt la pou dènye enfòmasyon nou ta pote pou ou lòt nouvèl nou pote pou ou nan ka de lanmò Jovenel Moïse nou konnen Dimitri Herard transfere nan prizon Penitansye Nasyonal avèk tout mèsenè kolonbyen yo transfere nan Penitansye Nasyonal. Te gen yon delegasyon de wo nivo ki te gen ladan l nan tèt li premye minis kolonbyen an ki te antre ann Ayiti. Misyon sa a te antre nan ann Ayiti, kote yo te fè demann pou yo ale vizite tout Kolonbyen mèsenè, tout sitwayen Kolonbyen mèsenè yo ki ta patisipe nan ak asasina prezidan Jovenel Moïse. Swit pa rapò gwo presyon OEA t ap fè sou gouvènman ayisyen yo pou ta kite reprezantasyon delegasyon kolonbyen de wot nivo sa, ta va wè sitwayen sa yo. Kisa k rive? Lè misyon de wot nivo sa rive ann Ayiti, gouvènman kolonbyen an fè de demann oprè gouvènman ayisyen an, li mande pou ke sitwayen kolonbyen yo ki nan men dirijan ayisyen yo ta resevwa swen patikilyè. Yo mande vizit de 2 fwa pa semèn. Yo arive mande pou ke jijman de mèsenè, de koupab, de asasen, yo ta transfere yo an repiblik, an nan peyi Kolonbi pou lajistis te ka tande yo. Touswit gouvènman ayisyen an te rejte. Lòt demann otorite kolonbyen yo fè a otorite ayisyen yo, yo mande pou otorite ayisyen yo ta respekte de konvansyon entènasyonal, konvansyon ke peyi Dayiti ta sinye ki gen pou wè avèk kesyon de dwa imen, kote kondisyon prizon, moun k ap viv nan prizon, yo ta fè menm konnen ke prizon Ayiti ta twò, twò ranpli avèk prizonye. Tout se de pretèks Kolonbyen ap fè. Lè nou fè ankèt nou, nou wè Kolonbi se youn nan peyi ki plen prizonye politik. E prizon kolonbyen ranpli avèk de sitwayen kolonbyen. Peyi Kolonbi pa janm panse de tout akò entènasyonal sa yo. Kolonbi pa respekte yo. Men yo menm, yo ale oprè de gouvènman ayisyen an, y ap fè de demann, de demann ki ekstraòdinè, kote nou wè se gwo presyon y ap bay gouvènman ayisyen an pou yo ta pran sitwayen yo. Sa n te ka di, gouvènman ayisyen an pa vrèman bese ba devan otorite kolonbyen yo swit a vizit de wo nivo de Kolonbi. Touswit apre, otorite ayisyen yo te transfere dirèkteman nan Penitansye Nasyonal ansanm avèk tout Dimitri Herard. Arive de kriminèl sa yo, kriminèl sa yo arive nan Penitansye Nasyonal. Nouvèl ki arive konfime, Dimitri Herard, kon l te rive anndan prizon, li te kòmanse ap pran pòz ke li pa byen nan tèt. Li pèdi tèt li, l ap pran pòz moun fou. Pase prizonye yo kòmanse ap gade misye mal, kòm on konze, on trayi. Misye pa parèt trè byen, se dènye nouvèl nou wè. Lòt nouvèl ki te gen, nou konnen te gen manifestasyon devan prizon sivil de Pòtoprens pou mande liberasyon de Anel Belizaire, ki se chèf gang, avèk Kilin ki se yon lòt chèf gang, kote sitwayen, manm de lopozisyon ap mande pou relache yo e pou aboli tout dekrè prezidan Jovenel la ta rive pran. Lòt sitiyasyon, te gen manifestasyon tou nan devan Konsèy Elektoral Pwovizwa, kote moun yo t ap mande pou ke Konsèy Elektoral Pwovizwa ta demisyone, pou yo ta ranplase li pa yon lòt Konsèy Elektoral Pwovizwa pou ke eleksyon ka rive fèt nan peyi a. Lòt enfòmasyon, nou konnen nan Kafou, nan komin Kafou kote se ensekirite, moun ap tonbe, bal ap tire, nou genyen Doktè San Fwontyè yo ki te konn ap travay nan komin Kafou ki te arive deloje yo di pèmanantman, tanporèman y ap kite zòn Kafou a, yo pral chache yon lòt kote pou yo rete. Anba sitiyasyon malouk kote sikilasyon pa monte, moun ap tonbe tankou yo pa anyen. Ki bò nou prale? Nou prale nan, n ap rete nan lanmò prezidan Jovenel Moïse ki toujou ap fè aktyalite a. Nou konnen, aprè ankèt de Miami de FBI te arete yon moun, nou wè se aparisyon de Martine Moïse ki te arive fè gwo aparisyon nan chèn CNN kote l te fè gwo deklarasyon. Aprè sa nou konnen gwo deklarasyon li te fè. Aprè sa tou nou konnen genyen DCPJ avèk komisè gouvènman de Pòtoprens ki arive emèt de nouvo manda darè. Se dènye nouvèl sa ka fè aktyalite. Manda darè! Nou te deja konnen gen manda darè kont John Joël Joseph. Manda darè kont Félix Badio. Nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Rudolph, manda darè. Nou vini gen, nou gen tou, tou Wendelle Coq, jij de la Cour de cassation, ki te gen manda darè kont manmzèl ki arive nan mawon, fijitif, ki ap kouri, ki nan kache. Jodi madi 2 out, nouvo manda darè k ap sakaje la Repiblik Dayiti. Enfòmasyon, manda darè pou Line Baltazar. Line Baltazar, prezidan PHTK. Komisè gouvènman DCPJ lanse manda darè pou Line Baltazar ki ta enplike nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. S on gwo nouvèl pou peyi Dayiti. Manda darè kont Paul Denis. Manda darè de Paul Denis ki se ansyen senatè, ansyen prezidan de Inite, ansyen minis de la jistis sou gouvènman Aristide Préval la. Moun sa yo tonbe an manda darè, interdiction de départ. Paul Denis arive fè gwo deklarasyon sou yon estasyon nan kapital la, kote Paul Denis fè konnen se pa li sèl ki konn nan pale avèk Félix Badio. Poukisa se kont li menm sèl yo ta voye yon manda darè? Li fè konnen ke Félix Badio Joseph te konn ap travay nan ministè de la jistis sou gouvènman Jovenel Moïse la, ki t ap travay anba ministè de la jistis ki se Mèt Rockfeller Vincent. E li arive ale pi lwen pou l fè konnen Mèt Felix, Mèt Rockfeller Vincent se bon zanmi Félix Badio. Poukisa se sèl li yo voye manda darè ba li? Kèlkeswa kote w ta wè moun sa yo, rele lapolis pou yo te ka vin ranmase yo. Manda darè pou pastè Gérald Bataille. Pastè Gérald Bataille nou konnen nan tout manifestasyon ki t ap fèt kont Jovenel Moïse nan dènye tan, kote pastè Gérald Bataille li menm li te konnen kite afè preche nan legliz li. Li te mande dirèkteman pou fidèl yo pou fidèl yo te soti pran lari. Li te mande pou fidèl yo soti pran lari pou rele depa de Jovenel Moïse. Manda darè kont Samy Andal. Samy Andal se yon òm dafè. Nou gentan wè la fanmi Landal la. La fanmi Landal la se li ki mèt. Valerio Canes. Valerio Canes se te dechouke nan Okap. Wè, Samy Andal. Se la fanmi Andal. Se moun sa yo se Arab yo ye. Siwo Libanè. Samy Andal. Manda darè dcpj ap chache yo kèlkeswa kote yo jwenn yo pou yo ta pote yo vini bay lapolis. Manda darè kont Gerald Cole, Gerald Cole, òm dafè trè koni nan Pòtoprens, le milat, le siwo libanè. Gerald Cole, manda darè. Pami moun sa yo m site la ki gen manda darè pou yo, gen anpil lòt milat yo di yo wè ki pran kòd jodi madi 2 2 3 out, jodi madi 3 out la gen anpil milat ki yo di ki yo anba lòd. Mezanmi se la m kite nou ak emisyon nouvèl la. Krik krak chat, pandan krik krak chat, abòne krik krak chat, pataje pou nou ka grandi fanmi nou. Mèsi bokou.